Pami lèzòm, pami tout òm, pami tout non k genyen, sèl non k pap trayi moun, sèl non k pap lage w nan wout, sèl non k pap di si l te lach chwal li pa ta mouri, se Jezi. Tout òm è tronpè. Sòm 116 vèsè 11, Bib la di nan Jeremi, modi swa, m ta renmen li vèsè a, vèsè sa twò fò, gen vèsè biblik ki twò fò, ayayay. Ainsi parle l'Éternel, Amen, maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme, qui prend la chair pour son appui, Alléluia, et qui détourne son cœur de l'Éternel. Il est comme un misérable dans le désert, et il ne voit point arriver le bonheur. Il habite les lieux brûlés du désert, une terre salée sans habitants. Oh, vèsè 7 ke m renmen, Béni soit l'homme qui se confie dans l'Éternel et dont l'Éternel est l'espérance. Leve men w di, Jezi se espwa m. Jezi se espwa m. Donk, dezyèm verite Pyè vle fè yo konnen, se sèl Jezi ki digne de confiance. Jezi di nou, les anciens d'Israël, nou pa digne de confiance. Nou menm mesye, nou panchan. Nou menm mesye nou mòtèl, nou menm mesye nou limite, nou limite pa lè nou limite pa lespas, nou limite pa letan, men Jezi li pa gen limit, li pa gen fwontyè, li pa gen rival, kriye alelouya! Wi, se li pou fè konfyans, se nan men l pou lage lavi w, lè w lage lavi w nan men l, lavi w nan men l, li p ap trayi w, li p ap lage w nan wout, l ap geri w de tout maladi, maladi dyabolik, maladi kèlkesòt. Li gen kapasite, li gen otorite pou l delivre w anba peche, pou l delivre w anba pwisans sa. Depi w antre nan Jezi, alelouya, amèn, l ap ba w libète, l ap ba w gerizon, l ap fè pwovizyon pou ou, paske l se Jewova Jire, alelouya, amèn, wi, l ap fè pwovizyon pou ou, menm pandan w ap dòmi. Donk aswè a, Se sèl pèsonaj pou pa pè lage lavi w nan men l, lage lavi w nan men l avèk fyabilite, lage lavi w nan men l, alelouya, avèk plèn konfyans. Kriye le sang de Jésus, alelouya, le sang de Jésus, amèn, le sang de Jésus, amèn, m santi glwa, le sang de Jésus, kriye alelouya. Trè byen. Chèz, mete 3 chèz pou mwen. Mete 3 chèz pou mwen. Yèswa nou felisite Bondye. Gen 3 nonm, amèn, 4, ki vini a la repantans, ki pase dè tenèb a la mèvèyèz limyè. Twazyèm verite, alelouya, ke nou pa gen dwa nye, non sèlman, amèn, Jezi sa a, alelouya, li endispansab, amèn, nan lavi de chak jou. Se Jezi. Amèn. Menm jan w pa ka viv san dlo. Alelouya. Jezi se li ki ka konble vid k anndan w nan. Se li menm. Amèn wi. Lè w retire pwason an nan dlo a, gon vid. Li oblije mouri. Lè w retire pyebwa a nan tè a, gon vid. Li oblije pa ka kenbe. Men depi lòm separe de Dye, alelouya, l gon vid e l pa ka kenbe. E se sèl Bondye ki ka konble vid sa a, paske Jezi, Jésus est l'antidote, la parole de Dieu est la panacée, la panacée qui est le remède contre tous les maux. Alléluia, la parole de Dieu peut guérir, kèlkeswa maladi, la panacée peut vous guérir. Numéro 2, Jésus est digne de confiance, paske nan mitan tout òm, tout òm est trompeur. Alelouya, menm si l te manman w, menm si l te papa w, byeneme, pandan m ap di w sa, m t ap preche Pòdepè, pandan m te Pòdepè, amèn, gon jèn gason k al vann papa l nan dyab, men papa l se yon sèvitè de Dye, amèn. Alelouya papa se yon sèvitè de Dye malgre tout sa ougan fè pou kapab pran papa lè rive yon kote pandan ougan ap fè tout seremoni ougan di pandan li gade li wè pa li lèl gade li wè yon moun ap parèt nan glas la pou pike papa lèl panse se papa li wè se yon pèsonaj ki avèk de tou nan menl sa vle di li pap pèse ankò lè yap relew se Jezi kap parèt. Lè y ap rele w se Jezi k ap fè aparisyon. Lè y ap rele w se Jezi k ap fè aparisyon. Pe devan miwa a, epi lè l panse se papa k ap vini pou l al gade, li tande yon kout loray pati, blaw! Poutan pèsonaj k ap antre nan gras la, se Jezi ki te pèse deja. Li pèse yon fwa, li p ap pèse ankò. Frè m, Jezi pa pran nan bal, Jezi pa pran nan katouch. E se sa k fè depi w dèyè Jezi, ki è latèt, depi tèt la pase, l fè wout pou kò a. Depi w dèyè Jezi ou pa ka bloke. Depi w dèyè Jezi ou pa ka anreta. Depi w dèyè Jezi malfektè pa ka bloke w. Depi w dèyè Jezi gen espwa pou ou. Depi w dèyè Jezi avni w asire. Kriye alelouya. Voye m ale mesye mikwo yo. Twazyèm verite a. Alelouya. Byeneme, Pyè temwanye non sèlman Jezi se li menm sèl pou n fè konfyans. Ou mèt di l tout ti sekrè w, li p ap mete w nan lari, li p ap lage w nan men ènmi, li p ap lage, si Jezi te konn lage moun nan men ènmi, m pa t ap la ankò. M ap sot preche Dèlma 32, lè m rive Kanaran, 3 nèg bare m, pandan m rive nan 70, amèn, 3 nèg bare m, epi 2 nèg kanpe nan chak bò pòt machin nan, yo di m desann vit, m desann vit. Yo di m bay lisans, m oblije pale. M di an m pa t konn si m rive sou lapolis. Epi nèg yo di oh! Apa w ouvè djòl ou ou pale, n ap frenk pete tèt ou wi. Ah mesye m pa ka ret silans devan mo sa. Hein, paske Bib la di si m pa pale wòch yo ap pale. Mwen wòch ap pale nan plas lòt moun, men pa nan plas pa m. M di oh! M di mesye tèt sa, m di tèt sa poko fin travay non. M di tèt sa se pou Jezi l ap travay wi. Pandan m ap pale, m ap pale, epi jeneral la kanpe anba mòn nan. Epi misye gen yon gwo bagay long nan men l. Epi m voye je sou jeneral la. Epi jeneral la di, ey mesye, kite misye ale. Jeneral la di, pandan misye voye je sou mwen la, m wè je l gen 3 limyè ladan l. Limyè Lepè, limyè Lefis, limyè Lesomakayata mosayata, le Parakletos, limyè Lepè, limyè Lefis, limyè Lesentespri ki avè m. Misye di kite l ale, nou pa ka touye nèg sa a. Li gon reyon sou li, li gon limyè sou li. M rekòmande yon limyè sou lavi w, limyè, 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 limyè. Limyè sou lavi w, limyè sou lavi w. Se pou malfektè pè w, se pou bandi pè w, se pou dyab pè w. O non de Jezi. Se pou maladi pè kò w. O non de Jezi. Kriye. Si Jezi te konn livre moun pa t ap la ankò. Youn, alelouya, nan vrèman egzanp de sa m ap di w la. Alelouya. Paske m sibi. Amèn wi. Jezi sa a, li fè gwo bagay pou mwen. Li fè gwo bagay nan lavi m. Donk, si w aksepte l, m vin di w li digne de confiance. Ou mèt fè l konfyans, ou p ap desi. Je vous garantis, je vous garantis à grand je, ou p ap desi si w fè Jezi konfyans. Twazyèm verite ke nou pa gen dwa nye, pou mwen mèt mikwo a, Pyè ap di yo ke yo pa gen dwa nye nan vèsè a, twazyèm verite, Pierre témoigne que le nom de Jésus possède une puissance incomparable, une puissance incontestable. Egzanp, lè l di, par lequel nous devrions, par lequel, par ce nom. Byeneme, lè w di sali, lè w di sali, lè w di delivrans, mikwo m nan ale wi mesye. Donk, nan non Jezi ki gen delivrans, m bezwen w konnen se pa yon ti non raz. Alelouya. Gon pwisans nan Kolosyen, amèn, chapit 2, nan non sa a, toute la plénitude de Dieu li abite. Lè w di le nom de Jésus, ou fè apèl à toute la plénitude de Dieu. Menm jan nan lapolis la, gen inite ou rele la, amèn, otomatikman ou rele l la. Alelouya! Epi tout kò yo ap fè yon sèl pou vin jwenn ou. Il en est de même, lè w site le nom de Jésus, ou fè apèl à toute la plénitude. Mikwo m nan ale, mikwo m nan ale, mikwo m nan ale. Alelouya! Leve men w, leve men w kretyen. Leve men w, leve men w anvan m rèd mikwo a. Leve men w nan sal la. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Kriye pwisans. Yes! Alelouya! Paske Pyè di, non sa a, se li k bay panik la. Non sa a, se li k leve bouyay la. Non sa a, Pyè di se pa nou menm ki geri nonm nan, men se nan non an pwisans la ye. Se nan non an otorite a ye. Alelouya! Se nan non an, amèn, ki genyen pwisans la. Se nan non an ki gen enèji. Kèlkeswa maladi, kèlkeswa pwoblèm, nan non Jezi gen yon pwisans. Gon kantik ki chante, li di, genyen pwisans dans le nom de Jésus. Nan non Jezi gen pwisans. Donk aswè a, kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa kote w ap tande m, ou bezwen konnen non Jezi a, li posede yon pwisans, yon pwisans enkonparab, yon pwisans enkontestab, e se li k ka sove, se li k ka delivre, se li k ka bay aksè. Alelouya! Paske, mè byeneme, alelouya, Jezi, nan Jan 14 vèsè 6, li di, Il est le chemin, la vérité et la vie. Nan 1 Timote 2 vèsè 5, Labib di, Il est le médiateur de la nouvelle alliance. Alelouya! Nan Jan 8 vèsè 36, Labib di se nan li sèl ki gen libète reyèl. Si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. E aswè a, leve men w, nou pral mennen yon konba pou nou mèt mikwo a. Kèlkeswa moun dyab te kenbe, espri fènwa te kenbe, espri blakawout te kenbe. Nan non sa a gen pwisans. Nan non sa a gen pwisans. Yon pwisans enkonparab. Gen yon pouvwa nan non sa a. Criez le sang de Jésus. Criez le sang de Jésus. Criez Seigneur. Aswè a, mwen sezi pouvwa nan non w e mwen deklare tout maladi k te nan kò m, koulye a, deplase, mwen kò w, deplase, deplase, mwen kò w, pa avè l, deplase nan sen, deplase maladi nan ren, deplase maladi nan do, deplase maladi nan machwè, deplase maladi nan pye, deplase, pa avè l, deplase maladi nan tèt, deplase maladi nan pye goch. Deplase! Ay! Se sa, se sa! Gon dam k ap geri, gon dam k ap geri! Deplase! Maladi nan, ay, nan entesten, maladi nan kè, maladi nan poumon, deplase! Maladi kanserez, maladi ilserez, maladi renal, deplase! Deplase! Di o non de Jezi! O non de Jezi! O non de Jezi! Mwen rekòmande koulye a! Mwen rekòmande koulye a! Piske non Jezi gon pwisans! Non Jezi se yon pwisans! Mwen deklare tout sa k ap nwi m nan dòmi kou nan je klè, pa lafwa, mwen poze men sou tèt mwen, poze men sou tèt mwen. Mwen deklare ke panse m kontwole pa Jezi. Mwen deklare tout movèz atak, wi, nan dòmi kou nan je klè, koulye a, dans le nom de Jésus, par le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, sòti nan panse m, sòti nan panse m, sòti nan panse m. Libète pou nanm mwen. Libète pou lespri m. Pale, pale. Libète, libète pou lespri m. Libète pou lespri m. O non de Jezi. O non de Jezi. Delivrans pou lavi m. Delivrans pou lavi m. Delivrans pou lavi m. Delivrans pou pitit Senmak. Delivrans pou lavi m. Delivrans. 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 Leve men w, leve men w. Leve men w. Pandan je m fèmen. Amèn. Pandan m ap mennen konba a, m wè yon chat ki leve kouri. E m mande kèlkeswa moun ki te la k pa t ka ansent, o non de Jezi, pa lafwa, m wè yon chat ki leve kouri nan sal la. Amèn. M deklare, kèlkeswa moun chat ou te ansent, alelouya, poud la tonbe. Gen yon menas, genyen yon espri, amèn, k ap bwè pitit la nan vant ou. Tout sa k pran fòm chat, ke Jezi pran fòm, ke Jezi le lion de la tribu de Juda. Se pa fòm lyon l ap pran, men il est le lion de la tribu de Juda. Tout sa k pran fòm chat, ke lyon an ravaje yo, ke lyon an konbat yo. M poze men sou vant ou pa lafwa. Amèn. Gade operasyon. M poze men sou vant ou pa lafwa. M deklare ane k ap vini lè konsa nan kwazad sa a, se pou w vin a bebe w nan men w. Mwen beni zantray ou. Ou menm ki bezwen pitit la, poze men w, poze men w, poze men w. M beni zantray ou. M beni matris ou. M beni matris ou. M beni ovè goch. M beni ovè dwat. M beni twonp ou. M beni matris ou. O non de Jezi. Dans le nom de Jésus de puissance. Nan non Jezi, m beni matris ou. M beni matris ou. Si matris ou te frèt, se pou l cho kounye a. Se pou l cho kounye a. Se pou l chofe kounye a. Se pou fè pitit. Se pou fè pitit. Se pou fè pitit. Ce que nous faisons au nom de Jésus. Ou mèt chita, kiyès k ap avanse kounye a? Avanse pou resevwa Jezi sa a. Amèn. Li se zanmi w ka fè konfyans avèk vi w. Jèn gason avanse. Ede m chèche nan sal la. Ede m chèche. Twa jèn gason k ap resevwa Jezi aswè a. Se sèl nan non l. Amèn. Ki gen delivrans. Alelouya. Amèn. E li endispansab a lavi, se sa Pyè vle montre aswè a. Le chanteur, le roi de gloire. Ouvre ton cœur à Jésus. Ou menm ki gen yon bag nan dwat ou, bag sa pa asire sali w. Ou gen yon ti chèn nan kou w, sa pa asire sali w. E ou gen yon ti règleman, sa pa asire sali w. Men se Jezi. Alelouya. Avanse, avanse. Ede m chèche, ede m chèche, ede m chèche aswè a. De, alelouya, se pou w konnen Jezi sa a, li digne de confiance. Il est l'ami de toujours. Alelouya, lè w remèt li lavi w, paske w resevwa Jezi. Kiyès k ap avanse avan? Kiyès k ap avanse le premye? Kiyès k ap fè premye pa a? Kote w ap soti, jèn gason, jèn fi? Amèn. Twazyèmman, alelouya, twazyèm verite, non Jezi a, li posede yon pwisans, yon pwisans enkonparab. Depi w antre nan Jezi, ou mèt te gen yon sèl jou konvèti, pwisans la antre sou ou, dyab pa ka manje w ankò. Nan dòmi kou nan je klè, ou ka mennen konba a Satan. Garanti nan Jezi. Gen garanti nan non sa a. Gen garanti nan non sa a. E si w aksepte l, ou p ap regrèt. Si w aksepte l, ou p ap regrèt. W a regrèt ou te vin twò ta, men ou p ap regrèt paske w te pran Kris. Ede m chèche nan sal la. Mwen reve m ale nan yon site, site kote p ap janm gen lannuit. Mwen te wè zanj yo briye nan glwa yo. Mwen te wè bèl palè kristal la, o, mwen te ka wè frè ansyen mwen yo. Wi, mwen te wè ami selès Kris la, byenneme, men sa ki te pi bèl nan vizyon an. Mwen reve m twouve syèl la pou ou. Wi, mwen reve m twouve syèl la pou ou. Avanse! O wi, twouve syèl la pou ou. Èske w vle prepare pou rankontre m la? Mwen reve m twouve syèl la. E ou menm, e ou menm, ki kote ou vle ale? M pral remèt mikwo a wi. Èske ou vle ale nan site sa? Kris ap tann ou, Kris ap tann ou, de bra li louvri. Li vle fè. Yon jou va konvèti men elas. Yon jou va konvèti men elas. Manman, li kapab te twò ta pou jou sa. Zanmi mèsi. Oh, li vle louvri pòt syèl la pou ou. Ale wi. Mwen reve twouve syèl la. Èske pa gon jèn gason la nan mitan la, la, la? Èske pa gon jèn gason dèyè la? Èske pa gon jèn fi bò bis la laba? Prepare pou rankontre m la. Mwen reve twouve syèl la pou ou. Mwen reve, mwen reve twouve syèl la pou ou. O wi, o wi, twouve syèl la pou ou. Èske w vle prepare? Leve kanpe, kretyen, leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe. Mwen reve twouve syèl la pou ou. Ede m chache, ede m chache, ede m chache yon moun sou plas la. O, èske w vle prepare pou rankontre m la? Frè Fanel di non. Mwen reve, mwen reve m twouve. Que le Seigneur vous bénisse. Que la bonne main de Dieu vous accompagne. Au nom de Jésus. Avanse. Kote w mèt sèlman leve men w dèyè. Mwen reve, mwen reve. Mèt avanse zanmi m. Men Jezi ap rele. Jezi ap.